Fwa m pral dòmi, m toujou gade foto w. Tèlman m panse ansanm avèk ou cheri. Anfèt, bon m di w, m p ap ba w manti. M tèlman pase mizè avan m vin la, koz manman m pa t vle m vini, li pa t asepte pou m vini. Malgre m esplike l de ou, m montre l foto, li pa t asepte pou m vin la. M oblije ba l yon manti, m di l se nan yon ti fèt m ale, epi wè m tou vin wè w. Ou pa di w fè m konfyans tou? Anhan, m fè w konfyans anpil, e w konn sa tou. An palan de sa cheri, se ou vin lakay mwen, fò di m ta montre w tout kay la nèt. Ann ale non, m pral kòmanse montre w chanm mwen. Wi anfèt, sa se chanm mwen. Mwen sèl mwen ki la, ki nan chanm mwen. Anfèt, M byen kontan jodi a w pral pase ti tan sa ansanm avèk mwen. Ni mwen menm tou. Chanm ou vrèman nice anfèt. Mèsi. M pa t ka tann ankò pou m te pase moman sa ansanm avèk ou, pou m te rekonèt ou tou. Ni mwen menm tou, m pa t ka tann. E m satisfè de rekonèt ou, m satisfè de konnen ou. E m p ap ba w manti. Waw cheri tèt ou vrèman bèl wi. Mèsi. Waw tèt ou bèl anpil cheri. Ok fè nou kite soumoun fè nou kite soumoun respekte moun. Lè nou pa konn yon moun pa montre moun tout jis mwen wè sou rezo sosyo ou fè banm tout kèw ou pa tande manmanw tèlman ou te gentan fèm konfyans konsa. Pral fò kite. Ale mwen. Ale. Marvens, poukisa w mare m la? Poukisa m mare w? Poukisa w fè m sa? Kisa m fè w? Talè, jan m fè w konfyans, sa w fè konsa? Depi kilè w te, depi kilè w te konnen m ki te fè m konfyans konsa? M pa konprann, e trip w ap trip? E trip ou pral konnen talè. Yo, sa w pase a menm? Ou pral konnen. Pa konn se ton malfektè m ye? Pa konn se ton vòlè m ye? Sa w pral fè ak kouto sa? E pa mennaj ou m ye? Mennaj mwen? Sa w ap fè konsa? Mennaj mwen? A w fou? Mennaj nan rans. Ou pral konnen talè. Sa w pral fè ak kouto sa? Talè! Ou pral konnen talè. Sa vle di w envite m lakay ou pou w touye m? Kisa m pral di manman m? Sove m, sove m, m di m al nan yon fèt, m vin wè w, m fè sakrifis pou ou, kounye a se sa w fè m, ou mare m, w ap pale m de lan. M pa. Lè m t ap pale avè w la, ou te panse se yon bagay serye? M ap fè nou pran egzanp. Lè nou yon moun sou rezo sosyo nou pa konnen w. M te fè kenenpòt 15 nèg kouche w, 15 nèg te pase sou ou. Sa vle di se pa mennaj ou m ye? W ap pral konnen talè. W ap pral konnen. Sa k pase w la? W ap kriye, sa w genyen? Manman m pa di konsa paske lè m di w m al nan fèt la, e ti patnè m te mande l pèmisyon pou m t al rekonèt l yon jou a e li menm m t al rekonèt. M rive lakay li,